Èske w janm mande tèt ou poukisa peyi Iran ak peyi Etazini youn pa vle wè lòt konsa? E poukisa chak fwa w pale de peyi sa yo se gwo tansyon, menas lagè ak gwo kriz? Ebyen jodi an la m pral eksplike nou tout verite sou kijan 2 peyi sa yo menm yo vin tounen pi gwo ènmi sou latè beni. Pa ezite bay videyo sa yon like si w apresye ide a e abòne avèk channel la si w potko fè sa epi pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou n pa rate okenn nan nouvo videyo sou channel sa. Pou nou konprann poukisa peyi Iran ak peyi Etazini youn pa vle wè lòt jounen jodi a, fòk nou fè yon ti tounen sou plizyè dizèn ane avan. Nan ane 1950 yo, Iran te gen yon premye minis yo te chwazi pa pèp la, non li se Mohammad Mossadegh. Mesye sa a li menm te pran yon gwo desizyon pou peyi Iran paske li te vle pran kontwòl lwil peyi a pou Iran olye etranje ap pwofite de lwil la. Ebyen la, desizyon sa a pa t fè peyi Etazini plezi ditou ditou paske yo te gen gwo enterè yo nan lwil Iran an. Ebyen se konsa, an 1953, yo sipòte yon koudeta pou retire Mossadegh sou pouvwa a. Aprè sa, yo pral mete yon wa yo rele wa Mohammad Reza Shah. Ebyen Shah li menm te vin yon alye fò peyi Etazini, men pwoblèm nan sèke anpil moun nan Iran pa t renmen fason li t ap dirije peyi a, yo te wè li tankou yon lidè ki plis sèvi enterè etranje pase pèp li a. Ebyen medam e mesye, se la menm rasin gwo pwoblèm nan li menm ta pral kòmanse. Plizyè ane pase, men kòlè pèp iranyen an t ap monte chak jou. An 1979, sitiyasyon an rive nan limit li. Pèp la leve kanpe kont wa Mohammad Reza Shah paske yo te bouke ak enjistis ak enfliyans etranje nan peyi yo. Finalman, wa Shah li menm te oblije kite peyi Iran. Se konsa, yon nouvo lidè ta pral parèt ke yo rele Ayatollah Ruhollah Khomeini. Alò misye li menm te mete yon rejim islamik ki chanje tout direksyon peyi a. Epi ki moutre klèman li pa vle okenn relasyon ak peyi Etazini. Men bagay ki fè tansyon an eksploze nèt la, se sa ki vin aprè yo. An novanm 1979, Etidyan iranyen yo anvayi anbasad ameriken an nan Tehran, yo pran plis pase 50 ameriken an otaj pandan plizyè mwa. E mond lan te vrèman sezi, e pou Etazini li menm se te yon gwo imilyasyon. Pou Iran li menm tou, se te yon mesaj klè paske yo pa vle dominasyon Amerik ankò, depi moman sa a relasyon ant 2 peyi yo kraze nèt san retou. Aprè kriz otaj la, ebyen anyen pa t janm rete menm jan an ankò. Etazini li menm deside pran gwo mezi kont peyi Iran, yo mete sanksyon ekonomik ki fè ekonomi peyi a pran gwo kou, men Iran li menm tou pa t rete san reyaksyon. Yo kòmanse opoze ak enfliyans Amerik nan Mwayen Oryan an, yo sipòte kèk gwoup ak alye ki kont politik peyi Etazini an, ebyen se konsa 2 peyi yo antre nan yon konfli, malgre se pa yon konfli ki parèt dirèk, sètadi ke pa gen gwo lagè fas a fas, men gen anpil tansyon, menas ak atak pa dèyè rido a. Pafwa sitiyasyon an vin pi cho toujou, tankou lè Qasem Soleimani, yon gwo jeneral iranyen, te elimine pa Etazini an ane 2020 yo. Sa te fè tansyon an moute rapid rapid e anpil moun te pè pou yon gwo lagè pa t pete nenpòt ki lè. Ebyen se depi lè sa a peyi Etazini ak Iran ap viv nan yon relasyon ki chaje ak mefyans, rivalite ak menas kontinyèl. Jodi a, relasyon ant peyi Etazini avèk Iran toujou anba gwo tansyon, paske chak mouvman vin tankou yon jwèt danjere kote yon ti erè ka lakoz gwo konsekans. Ebyen gen plizyè bagay k ap pase, menas frap militè, atak pa alye oswa gwoup ki soutni konfli nan diferan peyi nan Mwayen Oryan an. Ebyen Iran li menm ap kontinye devlope fòs li pandan Etazini ak alye li yo ap siveye chak ti aksyon. Peyi tankou Izrayèl souvan antre nan tansyon an tou. E verite a sèke pa gen yon lagè ofisyèl, men se tankou yo toujou sou limit pou sa rive. E chak desizyon politik, chak atak, chak deklarasyon ka mete mond lan sou wout yon gwo kriz. Kidonk, lè nou gade tout istwa sa a, nou wè klèman ke konfli ant Iran ak Etazini an, alò se pa yon bagay ki fèt yè avèk jodi an, se yon bagay ki sòti nan yon desizyon politik, enterè ekonomik ak kesyon pouvwa ki remonte plizyè dizèn lane. Ebyen jodi a, menm si pa gen yon lagè dirèk antre 2 peyi sa yo, e verite a sèke tansyon li menm li toujou la e li toujou danjere. Chak deklarasyon, chak mouvman militè, chak konfli nan Mwayen Oryan an kapab gen gwo konsekans pou tout rès mond lan. E kesyon an rete toujou ouvè, èske n panse yon jou 2 peyi sa yo ka rive jwenn yon solisyon oswa èske n ap kontinye viv ak menas yon gwo lagè ki ka pete nenpòt ki lè? Alò, se yon kesyon ki pa gen yon repons fasil, men yon bagay sèten, sa k ap pase ant peyi Iran ak Etazini an pa sèlman konsène yo, li konsène tout planèt la. Si w jwenn videyo sa itil, pa bliye like videyo a pou ede plis moun wè verite sa a. Kòmante anba videyo sa pou di m opinyon pa w epi abòne ak chanèl la pou pa rate lòt analiz konsa, paske ansanm nou ka konprann mond lan pi byen. Tchaw tchaw, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Djòka Info.